Kanaval ann Ayiti, e apa Jakmèl, e pa gen kanaval, byen ke o nivo de Jakmèl gen anpil plenyen. Il semblerait que Jakmèl pa jwenn okenn asistans patikilyè de Leta lan koze kanaval la. Donk gen ti plenyen pou sa, yo genlè pa bay Jakmèl anyen ditou. Donk Jakmèl ap fè yon kanaval redui, si n kapab di sa, pa rapò a istorisite vil sa lan zafè kanaval. E donk se yon kanaval mi fig, mi rezen k ap fèt Jakmèl la. E gen bal, gen aktivite, men kanaval vrèman. E djaz sou cha, m kwè se yon sèl djaz k ap sòti sou cha Jakmèl, ki sòti sou cha Jakmèl. Donk, se pa gen twòp kè kontan lan afè kanaval Jakmèl la. E anpil moun estime ke lan peryòd sa, fè kanaval parèt yon ti jan ensiltan pa rapò a kantite moun k ap mouri Ayiti, pa rapò a sitiyasyon an. Se yon pwennvi, men gen anpil moun tou ou wè ke kanaval la kòm yon pwodui komèsyal, e yo ta sipoze ka fè l mwayenan ke yo fè l de tèl fason aske zòn l ap fèt la gen bon kou lajan ki rantre. Sa se tout yon deba sou afè kanaval la e ki merite apwofondi. Mwen menm, ma position elle est connue. E lè yon peyi ki tèt anba, moun pa ka al lekòl, moun pa ka manje, ensekirite, kanaval pa fè pati de priyorite yo. Sa se pwennvi pa m. E tout moun pa oblije wè l menm jan avè m. Pa oblije wè l menm jan avè m. E dezyèmman, kanaval jan l ap fèt Ayiti depi kèlke zane, e li plis tankou yon vach letyè ki pou alimante de twa jenn gason a jenn fanm. E li pa yon bagay ki janm rapòte Leta anyen, vwò minisipalite a. Lè m di Leta, minisipalite a fè pati de Leta tou. E pa gen okenn transparans lan jesyon lajan kanaval la. Sa vle di se leve w leve w tande yon bidjè pou kanaval, 4 milyon dola US, 5 milyon dola US. Epi ou wè nèg yo lage yon bagay karikatiral lan lestomak nou. Epi apre sa, sa pas. E pa gen okenn enfòmasyon ki filtre, e non sèlman sou repatisyon kòb sa, e dezyèmman sur les rentrées éventuelles de aktivite sa. Pa gen okenn rezon pou Leta ap envesti nan kanaval si kanaval la pa rapòte Leta. E rapòte Leta vle di rapòte peyi a. Sa a se yon lòt deba pou nou fè, a tèt repoze. Mwen menm mwen kwè ke fò n rive yon kote pou nou gen yon komite de kanaval pèmanan. Afin ke, kòm si m ta di w, se chak ane n ap nonmen yon komite, nou pran de twa nèg, swadizan paske nèg la, li direktè yon makèt, oubyen li direktè yon, m pa konnen, yon konpayi k vann lèt, oubyen k vann sik, epi n mete l prezidan komite kanaval. Li pa ka konsa. Il faut que lan komite kanaval la, nou gen des acteurs de la culture haïtienne, pa sèlman mizik. Paske kanaval, se pa mizik sèlman. Kanaval se atizana, kanaval se achitekti, kanaval se atizana, se tout sa kanaval ye. Kanaval sipoze yon espas kote ke tout kreyatè atistik, menm teyat, kapab gen de pwofi pou yo tire, si w vle, lan peryòd kanaval. Kanaval se yon gwo manifestasyon atistik. O depa, se te yon fèt payèn. Avèk le tan, l vin tounen yon pwodui komèsyal. E gen de peyi ki chita repitasyon yo apati de kanaval. Sa vle di, m rete kwè ke youn nan pi gwo repitasyon yon vil tankou, yon peyi tankou Trinidad, se kanaval la. Kanaval trinidadyen, l vle di yon pakèt bagay pou Trinidad. E peryòd sa a, e nèg ki o pouvwa ki nan Trinidad, ekip ki o pouvwa Trinidad yo, depi kanaval la ap rive, ils sont en train de se frotter les mains, paske yo konnen ke fòseman gen yon kòb ki pral antre. Gen kòb ki pral antre pou zòn nan. E les chiffres de plus en plus importants nan yon seri de zòn nan Karayib la, nan afè kanaval. La Jamayik, yon ti jan kòmanse konfòte l avèk yon kanaval ki se yon destinasyon touristik enpòtan pou la Jamayik. Trinidad, n'en parlons pas. La République Dominicaine, depi kèlke tan, ap pozisyone l anpil nan afè kanaval la, ki vin tounen yon pwodui touristik rantab pou la République Dominicaine. La République Dominicaine ap rantre dè milyon sou chak kannaval yo òganize. Et c'est pas la peine de parler du Brésil, c'est pas la peine de parler de kote sa yo. Ayiti, youn nan peyi nan Karayib la ki gen kilti ki pi rich, fò n kapab di l, se pa avèk lide pou bat lestomak ou, se yon bagay istorik. Sa vle di Ayiti non sèlman avan ladekouvèt, gon richès ladan l, oke, pou kreyasyon atistik la, depi la période des Taïnos, oke, rive sou la période esclavagiste. Donk sa vle di ke gon pakèt bagay ki pase nan istwa pèp sa a, sur les 300, 400 dernières années, ki ranfòse richès kiltirèl nou. Èske w konprann? Sa vle di ke Ayiti se youn nan peyi nan zòn nan, à mon avis, ki gen richès kiltirèl ki pi anraje a, sur le plan historique. M pa pral pale pou m di Ayisyen nan zòn, Ayisyen se yo ki pi gwo atis, se yo ki pi gwo atizan. M pa pral antre nan bagay konsa, paske mwen menm, lan monte e Sendomeng, lan monte Matinik, Gwadloup, Jamayik, m al tout kote sa yo. Trinidad, m wè plizyè kanaval tou. Mwen rann mwen kont ke moun yo gen yon richès atistik anraje. Menm jan ak nou. Pa lan yon kesyon se nou ki pi bon, se nou ki pi sesi, se nou ki pi lòt bon. Natirèlman, istwa nou, soufrans nou, vous savez que la souffrance, c'est un vecteur de création artistique. Sa vle di ke istwa nou fè petèt ke nou pafwa gen des œuvres ki gen plis nanm pa rapò a istwa nou. Èske w konprann? Men, m panse ke lan afè kreyasyon, moun nwa atravè lemond ekstrèmeman kreyatif. Depi sou Lafrik, pase pa le Brezil, lè w ap gade rad moun yo lan kanaval Brezil, ou wè gon richès atistik anraje. Donk bagay sa fò nou sispann nan djòlè sa tout lajounen n ap bat lestomak nou, se nou ki pi bon, se nou ki pi bon, se nou ki pi bon. Nou bon, tou senpleman. Men nou pa gen okenn bezwen. Menm lè nou gen yon pakèt moun caricom la k ap ranse betize avèk peyi a, sa se òm politik, sa se vagabon k ap dirije. Men ofon, nou pa gen okenn pwoblèm nou sipoze genyen avèk okenn peyi nan Karayib la, paske nou gen yon kilti komin, epi nou gen yon kote nou tout rasanble ki se Lafrik. E ya jan m t ap di l li an, paske nou gen yon kilti komin. Nou gen yon kilti komin e gen yon bagay ki simante nou, ki se Lafrik. Donk lè w wè yon Ayisyen lan rivalite, ke se swa avèk Dominiken, ke se swa avèk Matinikè, Gwadloupeyen, Giyanè, Brezilyen, e ou te kapab di menm Pòtigè. Èske nou pa konn lan rivalite avèk Pòtigal, mezanmi? E nou tout se menm, nou tout se menm. E siman Lafrik la fè ke nou tout se menm, nou pa ta dwe lan de deba kiltirèl kòmsi se nèg yo vòlè konpa, nèg yo kopye sou konpa. E se yon bagay natirèl li ye. Lè w wè Ayisyen ap jwe mizik, li sonnen tankou Dominiken, oubyen lè w wè Matinikè ap jwe mizik, li sonnen tankou konpa. E lè w konn mizik, w ap tande mizik, w ap rann ou kont ke gen de eleman, kòmsi m ta di w, ki prèske idantik nan tout mizik k ap fèt nan zòn sa yo, ki te okipe pa swa Lafrans, swa pa Langletè, swa pa Lespay. E tout zòn sa yo ki soti ann Afrik. Sa vle di ke w pran soukous, ke w pran le samba brezilyen, ke w pran le calypso trinidadyen, ke w pran la merengue dominikèn. E.